sa k ekri la? Samdi 5 jen 1998. Ok, jodi a timoun, e nou dwe sou sa, paske m te di nou, pèsonn de moun pa gen dwa eksprime an kreyòl isit. Tout moun dwa pale fransè ojodi. Èske nou tande? Nou tande? Wi, mèt la. E si n ap di pèmisyon pou n je vais aller à la toilette, nou dwe di l byen. Je vais aller à la toilette. Fò n pale fransè a yon jan pou m ka konprann. Nou konprann mwen? Wi. E kesyon m pral poze. E leve anwo menm. E ou pral di m. Di en combien de mois Dessalines est mort sur la terre bénie? Fransè. Fransè m di w. Fransè w dwe pale nan sal mwen an. Wi, mèt la. Di m o kilè Dessalines te mouri à la mort de Dieu? Chicken kwin kwin. Chita. Bon, lè pou m byen di nou, ou pral di m ou menm, e Jovenel, e poukisa Jovenel te mouri? Èske e pou bannann? Di m poukisa? Abrado, comme tu dis, boydo. Oh, mesye. Leve, leve, leve. Lekòl nou vini? Wi, mèt. Ou pral di m. Ou te mèt ta di nou al fouye patat tou, mèt la. E fò w di m, Michel Martelly ont passé e les culottes, les tangas, la bounda l, e lè l te moute dans le char. W ap di mande m konbyen sa te pase. Kado pa. Men m poze misye yon kesyon, m pa konprann sa misye fè la. E ti kou pale mèt la. Ou vin yon fransè, yon fransè mawon. Yèze ou fidèl. Mèt la, kilè misye? A kilè misye ap rete lekòl sa la? Wi, mèt la, a kilè misye ap rete la? A kilè ap rete lekòl sa la? Bonswa, bonswa, comment allez-vous? Yèze ou fidèl. Yo pa di w pa pale kreyòl nan klas la? E silans! Tou kanpe! Oh, pourquoi ne vous dire c'est coupé de cette classe? Pourquoi? On dwa kanpe pou pale le français aujourd'hui. Ou konprann? Quand je vais vivre dans moi ici, ne foncez pas, ne foncez pas. Yeah, je vous ai pas cette créole de cette classe, ne foncez pas. Ok. Yon kesyon m pral poze w. Gon ti vakabon la, m di konsa, e poukisa m oblije pale kreyòl, ou konnen m pa fò nan fransè. Ne créole pas, ne créole pas. Gon vakabon la wi, je veux dire poukisa, e je veux poser une question, e poukisa je veux parler de Michel Martelly doit monter le char avec une tanga et ne pas dire rien, je vais faire collège, je vais aller. Je ne pas comprendre le monsieur. Mais aujourd'hui, je vais poser une question. Fò di m, e je poukisa le Michel Martelly doit monter le char avec les boxers? C'est une question vous posez, d'accord? Ok, vous comprenez, vous comprenez, vous comprenez cette question. Martin Luther ki fè l t al moute cha a, paske matant li te rele cha. Kounye a la, lè matant li te rele cha, yo tou vin ba l yon ti jwèt nan yo di l, si l pa moute cha l ap mouri. Yo tou vin rele l Martin Richard. Dezyèm kesyon m ap poze w, mal pou sòt, mal pou Merilis. Kote w pran non sa a? Nan vil sòt la, m sot nan vil Montana bro. Manman m te rele mal pou.